Kouzen, ou gen bèl telefòn, an pasan. Ah wi, fèk achte sa wi. Ah. Tou nèf wi. Ok. Ah. Avè telefòn sa non menm. Pèp ayisyen nou pral kriye. Epi m mete l sou mòd avyon. M te gen nenpòt 250 goud minit sou li. Epi aprè yon ti tan, epi m retire telefòn nan sou mòd avyon. Lè m retire telefòn nan sou mòd avyon, e m gade m wè yo voye yon mesaj ban mwen. Yo di m chè kliyan, mèsi paske ou te peye vòl la. Bon, mwen sezi yon bagay konsa wi. Sa vle di yo touche 250 goud la pou vòl la. Sa vle di, telefòn ou an, li te nan men w, ou mete l sou mòd avyon. Lè w retire l sou mòd avyon, epi yo di w, chè kliyan, ou pa elijib. Ah, wi, yo di m peye pou vòl la. E gwo bagay. Epi mesaj la vini, ban m sezi. Ou pako konn anyen. Ban m di w klè. Pèp ayisyen nou pral kriye. Teknoloji avanse tout kote. Ban m di w klè. E avan yè, m al achte yon Fiesta. Fiesta tèlman cho. An verite, m sot deyò, yon solèy midi. M mete Fiesta nan flanm solèy la. An verite, lè m al gade m wè l fè glas. Hey! Sa, solèy la fè Fiesta fè glas. Wi. Aba.